gen enpresyon si l ret fè 5 an, Michel ap fini pa tiye l. Wi. Si l ap tiye l, okontrè li pa la menm li di m konsa ou di l ke pou nou sove. Antoulèka, tout sa, tout bagay w ap di a la, sa e bagay pa w, Maya. Bagay fatige sa w di, sa e bagay pa w. Michel! Ah! Michel! Okontrè, kot Gloria m ap rive la wi. Ah, ben, m pase la anndan. Enben oke, dakò, mèsi chouchou. Dakò. Non, fò m debarase m de Michel sa, nèg sa twò vagabon. E mwen k ka siye kajou sa. Michel, m pa tolere bagay sa yo non. M pa tolere sa. Se, ou pa menm kite kòmsi m dakò men m pa tolere sa. Ou wè pandan w ap pale a la, m bouke. Al pran ti dlo m bwè. On, apa w la. Ba, ok? Ba, ok. Sa w gen la? Ba, voye eksplikasyon pou mwen. Eksplikasyon? Poukisa? Yèswa. Sa k te gen yèswa? M te tande tout sa k t ap pase anndan chanm nan. Sa k t ap pase nan chanm nan? Tout bri k t ap fèt anndan, m te tande tout. Yo wè, m ba w 24 è tan pou w regle afè m pou mwen. Myann! Talè, sou mwen w fè bri sa la? Lè li menm k ap fè l sou ou, sa w pa pou sa w pa reponn li konsa? Ou menm ou pa gen dwa fè bri sou mwen. M marye ansanm avè l, li ka fè tout bri l vle sou mwen. Men ou menm ou pa gen dwa fè bri sou mwen. Ok, kounye a ban m rezon. Kounye a m ba w ki rezon? Kounye a ban m rezon de tout sa k t ap pase yè swa nan. Ki rezon m ba ou? Christian, on sèl ti bagay m ap di w, pa foure bouch ou nan sa k pa regade w tande, pa antre nan maryaj mwen. Ok? Pa antre nan maryaj mwen. M panse ke si w te vle foure bouch ou nan yon maryaj konsa, ou pa t ap janm chwazi abandone m. Lè sa w t ap gen dwa pou foure bouch nan maryaj mwen. Pa janm fè m sa ankò tande. E anplis, pasyans mwen kòmanse kout avè w. Franchman, m pa konn kisa w vin la. Se yon misyon byen, byen detèmine w genyen wi. E pa vre? Ou chwazi vin lakay mwen, m pa konnen ki konplo w fè avèk Michel pou w di konsa se fò li ye, se dis se dat. Genlè se yon plan byen monte. Fin pale? Non m poko fin pale. W ap mande m si m fin pale. Christian, ban m di w, on sèl bagay m gen pou m di w. Pa rantre bouch ou nan sa k pa regade w, tande. M kwè si w te bezwen rantre nan yon maryaj konsa, se avè m ou t ap fè l. Kidonk, e pa avè w m fè maryaj la, se a Michel m fè l. Ou pa gen dwa pou w ap rantre nan maryaj mwen. Èske w tande sa m di w la? E anplis, m kòmanse trè pa kapab avè w. M pa konnen ki plan w fè ansanm avèk Michel pou nou vini nan kay la la, ke swadizan m tande se fo li ye, jis kounye a mwen menm m poko ka fin bwè bagay sa. So, pa rantre ladan l. M rete 10 mwa pou m fin fè la, m ap fin fè 10 mwa m nan, m pral fè wout mwen, w ap ban m ni lapè m, ni fo la ap ban m lapè m. Oke? Paske mwen menm mwen pa bezwen nan favè w ankò. Oke? Mèsi. Bagay sa kòmanse twòp pou mwen. ok ma chérie, m pral sòti wi, pa prese. A pitit, m pa gen tan pou bagay sa yo, n ap pale. M ap sòti la, m vrèman prese. Oh oh, kote w pral la madanm? Oh, ou menm Lori, ou mache kay moun san w pa menm avèti moun? Oh, non, nòmal pou m vin lakay w san m pa avèti w, m gen randevou avè w yè, m rele w, m rele w, m pa janm jwenn ou. M bliye wi. M rele w nan telefòn, fènwa pran m bon kounya pitit si m te sòti a fènwa sa pou Michel te vin touye m lè l vini. Telefòn mwen rete, l ap plede monte sou silans san m pa konnen, m wè apèl manke ap monte, bagay sa m pa ka konprann li non. Kote w soti tèt ou sal konsa? Pitit, kounya m fèk sot pran yo flit on spray nan tèt mwen pitit, spray a fè tèt mwen on ti jan bagay. Ou bèl wi manman. Mèsi cheri. Pitit, yè pou m vini lakay ou, e Christian ki fè m pa vini pitit. Sa pase? Ah ou konnen. Christian toujou avèk menm koze l yo. Sa vle di li vle pou ou toujou tounen avèk li? Ah, pitit, sa m, bon, m te vin kote w la spesifikman, se yon konsèy m te vin mande w. Ouf! Lori, ban m di w yon bagay. Sa m te di w, Michel pa renmen w. Ou konnen Michel pa renmen w. Se yon sikonstans ki fè w nan relasyon ak Michel. Il est vrai ke m konprann Christian fè erè pa l, men li retounen, li pa two ta pou padone l. Olye w kite Michel ap pede bat ou, bat ou, bat ou nan yon kay tout jounen, ou pa ka siye kajou sa avè l. Antouka, ban m di w, moun chanje. Moun chanje, moun konn chanje. Moun konn, non se pa kesyon de m fini pa renmen Michel non, paske Michel se yon bouwo li ye. Men moun chanje, m panse Michel ap chanje kanmenm. Li ap chanje. Ou imajine w byen, se pou yon vi, pou yon fanm. Li enchanjab, pou marye, e an plis pou maryaj ou ap kraze, menm si se te yon maryaj kontra, m te tou gen espwa Michel ap chanje yon jou. Lakay la w menm ou t ap vin la? Wi, lakay m t ap vin. Ou wè si w pral pale m de bagay Michel ap chanje sa, m p ap menm bezwen ret tande w paske deja m prese. Ou serye Ley? Michel pap chanje! Ou pa wè ki tip de moun li ye? Michel kwè nan lajan l, li kite lajan l mennen l ale tout kote, li kwè nan lajan l twòp, li pap chanje! Kounya la, ou plis panse ke sove avèk Christian se meyè desizyon an. Meyè desizyon an. Wi. E si w vle m ap ede w. W ap ede m. M prè pou m ede w. Avèk Michel m konnen an, w ap ede m li. Michel konnen ki moun mwen ye li pa ka gen kontwòl mwen. Sa vle di depi m pran desizyon pou m ede nou, m pap ba w manti, Laurie, ou mèt trust mwen, ou mèt bay la nan men. Fè tankou e nan men Jezi Kris ou lage tout je w, ou lage tout kò w, fèmen tout zye w, lage tout kò w. Antouka, m ale. Ebyen, ou pa t ap rantre ankò? Non, m p ap rete. M ale. W ale? M gen kèk bagay pou m fè, lè fini tou, ou konnen. Michel la talè l pral vini la. Depi maten m te sòti m t al nan studio an. Michel, Michel, Michel. Sa se ansyen tan m te konn viv ti bagay sa. Ou tèlman santi kòmsi san restavèk pou Michel la nan lespri w, menm lè w sòti kè w ap sote, ou tankou moun k ap vòlè afè moun, ou sou siveyans. Ou pè kidnapin oubyen ou pè Michel? Ou panse, ban m di w, dabò menm, ou panse maryaj sa vre ap gon tèm ki fini avè l, jan m wè Michel ye la? L ap fini, se yon kontra l ye, fò l fini. L ap fini. Antouka ma chérie, m pa gen anpil tan paske m pral regle bagay vrèman enpòtan la ok. Ok. Yes. Pa gen pwoblèm. Bye bye. Ok m ap rele w wi, pa bay tèt ou pwoblèm non. Non m ap fè sa wi. Ou pa bezwen pè Michel e kidnapin nan pou pè de a e pa Michel. Enben ok m ale. Bagay sa ap domine men, bagay sa ap domine. M pa wè kisa pou m di l ankò pou m ta konvenk li pou l sove avè m. Tout sa m di l, li pa vle tande m. Kèt bagay sa ban m pwoblèm. E m renmen l, m pa anvi kite l. Fò m fè yon dènye pale avè l. Fò m fè yon dènye pale avè l. Tèt ou pat bon jan l te ye a, m pa wè l te gen anyen non mwen menm. Humm!